yo, m gen de lòt chapo tou. M se prezidan direktè jeneral Radyo Tele Tera nan Grandans, patikilyèman a Jeremi. E answit, mwen se prezidan Association des propriétaires de médias de la Grand'Anse. Premyèman, dosye sa a, nou menm, depi le kòmansman, nou eksprime ensatisfaksyon nou, epi avèk vyolasyon dwa sitwayen ke yo fè sou John Cadafy Noël, vyolasyon dwa de jounalis a la pawòl e tou sa. Alò, jan w di l la, Cadafy Noël te arete ilegalman e arbitrèman. Paske arestasyon an fèt dimanch aprèmidi, yon dimanch aprèmidi 20 jiyè, ozanviwon de 6 è 30. Arestasyon an te tèlman, e kiyès ki fè arestasyon an? Se le commissaire du gouvernement en personne, Alexandre Getchine Jean Marie. Ok? Komisè a pèsonèlman pa menm mete l nan gadavi pou yo ka tande l lelandmen, li desann dirèkteman li mennen l nan gran prizon a 6 zè edmi. Dayè, prizon an pa t menm vle resevwa l. Apre anpil menas komisè a fè sou responsab prizon yo, donk yo te oblije aksepte l. Alò, kiyès ki te sipoze fè arestasyon an? Bon, ekout, lè yon manda desène, se aux agents de l'ordre qui sont appelés à faire, à procéder à l'exécution du mandat. Men, lè w ap egzekite yon manda, sa w di, wi, li di l te fè yon manda. Men, si w fè yon manda, ou konn byen pwòp ke manda a pa ka egzekite aprè 6 è di swa. Ankò mwens, yon dimanch. Ok? Donk se konsa, se sa lalwa trase, se pou pwoteje dwa moun nan yon seri de sitiyasyon ki pa nòmal. Ceci dit, le lundi matin suivant, le commissaire du gouvernement Alexandre Jean-Marie Getchine voye dosye a lendi maten bonè bonè nan kabinè denstriksyon. Kabinè denstriksyon, wi, an lendi maten. Nan lendi maten, li voye dosye a nan kabinè denstriksyon. Sètadi, l arete l dimanch, lendi maten, li voye l kabinè denstriksyon, sètadi tout chaj yo te gentan ekri. Mwen menm sa m vle moun konprann, videyo a la, videyo a disponib. Jij de pè a fè konsta l, pa gen yon ban k kraze, pa gen yon fenèt ki kraze, pa gen yon biwo k kraze, pa gen yon mi k kraze, pa gen yon pòt ki kraze. Yo jis pale de te gen chèz ki ranvèse. Se nòmal, te gen prè de 300 moun alenteryè, dè polisye y konpri, nan yon espas ki ka kenbe 20 moun. E efektivman, se polisye ki detache avèk komisè la ki te anpeche Kadhafi filme, kòman dirèj, tribinal la ki ta pral tande polisyè la avèk grefye a. Etan done polisye a gen pwoblèm avèk John Kadhafi Noël, polisye a di w pa p antre, l rache kamera a nan men l. Men tout moun konn Kadhafi, tout moun gen san k ap koule nan nen yo, li di nèg la ba l kamera l. Donk polisye a pa vle, polisye a pouse l. Sa vle di se te yon bagay pèsonèl ant Kadhafi e polisye a? Wi, se te yon bagay pèsonèl ant. Pa bliye komisè a gen yon dilèm, li gen yon pwoblèm deja avèk John Kadhafi Noël. An, li te gen pwoblèm avèk Kadhafi? Wi, li te gen yon pwoblèm ak Kadhafi paske lè, kòman s'appelle-t-il, l'ancien doyen, Mèt Numa, te gen pwoblèm avèk komisè sa a pou kesyon tè, pou kesyon malvèsasyon ki t ap fèt nan pakè a. Donk, Kadhafi te pran bò Mèt Numa, paske tout moun konn Mèt Numa se yon nèg entèg, e lapopilasyon de Jeremi yo menm, yo konnen kisa ki antache repitasyon komisè Jean Marie Alexandre Getchine. Sa vle di m pa kwè se yon sekrè de polichinèl pou pesonn moun. Tout moun depi y ap refere yo, refere yo a komisè tè. Mwen menm lan radyo a se sa yo rapòte m, paske li notè, li apantè, tout dosye tè k ap trete, se pa tribinal sivil ki trete yo, se li menm ki trete yo pèsonèlman. Poukisa m pa konnen, nou menm n a deside, n a gade pou n wè kisa l genyen. Ban m retounen. De kiyès ou vle pale? M ap pale de komisè Jean Marie Alexandre Getchine. Sa vle di tout dosye tè, se li menm ki trete dosye sa yo? Wi, ou mèt al nan pakè a, dayè l enstwi 3 ka sibstiti yo, ke depi yon dosye tè vini, se li menm ki pou fè l. Nou mennen envestigasyon nou, se sa li toujou rapòte. Men nou konnen komisè a se yon moun k ap travay dirman sou dosye moun k ap vòlè tè moun nan Jeremi. Tande, Depi lan kesyon tè legliz la, depi lan kesyon m gen tè fanmi m, dayè, tè legliz katolik ki te Bòd la, se te yon bagay ki te diskite lan radyo. Mwen menm, komisè a gon manman pitit li, pami 6 manman pitit ke l genyen, se dokimante, o nivo de lan Lendi, ki te vin plenyen lan radyo a, paske komisè a se son tè dyaspora ke yo pran, e dyaspora sa yo rive ke se fanmi m yo ye, sou tè dyaspora yo ke misye fè kay. Bon, pa fè kay, paske lè w fè yon twalèt pou manman pitit ou gen 2 mwa, ou pa menm met twalèt anndan kay la, donk ou konprann sa sa vle di. Donk se nan vwazinaj pou malerèz la al nan twalèt avèk timoun nan. Brèf, se pa la nou ye. Mwen menm, kote m ye avè ou, n ap retounen lan dosye Kadafi a. Komisè a al temwanye devan jij denstriksyon an. Komisè la fè lèt pou l voye ba Kadafi, pou yo ka petèt Kadafi mande ekskiz. Mwen menm mwen pa t nan bagay sa a. Komisè a itilize de zanmi Kadafi oubyen ki te mal fòme, oubyen mal enfòme, oubyen mal entansyone, tu vois, ki patisipe nan konplo sa a. Mwen menm, depi m ap swiv dosye a, malerezman m pa la depi le 18 jiyè, m te deplase, m te aletranje, m retounen kounye a. E donk, se pou mwen di ou, dosye Kadafi a, komisè a ap fè l avèk mechanste. Komisè a ap mache di ke li deziste. Mais le commissaire ne peut pas désister, mon frère. Peut-être au civil, alò se sa pou moun yo konprann nan wi, lè n ap fè dwa, il y a le civil, il y a le pénal. En général, le civil tient le pénal en respect, men pa lan ka sa a. Le commissaire peut ne pas poursuivre Kadhafi, paske se li ki te pote plent. Dayè, ou dakò, ou al gad nan tout rezo sosyo, nan tout entèvyou l fè, ke l te Adamari, ke l te patou, ke misye di ke Kadhafi se yon ti vwayou, se yon ti malandren, ok, li trete l de tout non ki egziste. Men sepandan, anpil moun ka atribiye non sa avèk komisè a, sitou moralman palan, depi w yon nèg ann Ayiti, ou gen yon djòb leta, ou gen 6 manman pitit, epi genyen k ap plenyen ki di w bay 750 goud pou okipe yon timoun, oubyen 700 oubyen 7500 goud, m pa raple m, m ka twonpe m. Donk, e se nan radyo Tera yo te vin di sa, e devan m madmwazèl la te vini, li te vin di sa, ok. Donk, depi lè sa, ou ka wè moralite moun nan. Twazyèmman, si komisè a te vle kite sa tonbe vre, malgre tout imilyasyon l te fè Kadhafi sibi, komisè a te gen dwa fè retrè de plent lan. Se konsa yo fè l nan pwosedi penal oubyen lan fonksyonman, lan mòd de fonksyonman o tribinal. Li te ka fè retrè de plent lan, oubyen li te ka fè dezisteman de plent lan. C'est lui le parquet, il pouvait le faire. Depi l fè retrè plent lan, donk le juge est dessaisi. Alò, fò m di w byen, mwen menm, mwen pa fè dwa, men m ap kite kòmantè yo e piblik la e kapab kòmante sou tout sa ke w va di yo. M pa gen pwoblèm. Paske si komisè la te ka fè lage Kadhafi vre. Jan m di n nan la pwosedi, ou mèt mande nenpòt ki jij, ou mèt mande nenpòt ki avoka, chans pou mwen m fè 2 jou lan dwa, ok? Donk, komisè la te ka desezi, te ka, eskiz mwa, li te ka refè retrè plent lan, paske se le parquet ki te fè plent lan, e li te ka desezi parquet tou. Sepandan, al gade pou wè si jamè le commissaire te fè aksyon sa. Jamè. Paske se imilye l t ap imilye Kadhafi. Okontrè, al temwanye, imilye, se imilye, se yon mistifikatè ke komisè la ye. L al imilye l, se imilye l. Minis, minis, tande byen. Daprè sa komisè a di devan kamera laprès, ke li retire l de dosye a yon fason pou Kadhafi te kab mande eskiz piblik, yon fason Mon ami, mon ami, mon frère, pa al la. Mwen redi w li ankò. An dwa, al mande nenpòt ki avoka. Mande avoka Kadhafi yo. Mande nenpòt ki avoka. An dwa, le commissaire peut faire retrait de la plainte. Si l te vle retire, li t ap fè retrait de la plainte. Le commissaire ne l'a pas fait. Si kòmsi w al asiyen yon moun, ou di bon mwen menm mwen p ap asiyen l, ou fè l an bonne et due forme, ou fè yon dezisteman kay notè. Kote dezisteman kay notè la? Jamè pou l ta voye ba jij la oubyen pou l ta ekri jij la antanke CG pou l di ke mwen retire plent lan. Men se plent lan k mennen tout sa wi. Tout sa nou gen la a jodi a, se plent lan k mennen l wi. Se plent lan, se komisè a k arete l li menm wi. Donk si l arete l li menm, si gen pou lage jodi a, e li k pou lage l wi. Ke l mete kanson l nan tay li, l pran responsabilite li, li lage nèg la. Dayè si w di ou te fin fè yon pakèt deklarasyon, ou di men sa l fè, l kraze, l brize. Pèsonn pa an mezi de wè kisa l te kraze, kisa l te brize a. Dayè m pran, Kote prèv yo? Hein? Enben, jisteman, jisteman, la déclaration, la consignation du juge de paix est là. Al gade li. Le consignation juge de paix a di pa gen anyen k kraze, pa gen anyen k brize. Te gen jis ke de bagay ki ranvèse. Ok? E se jij titilè la nan tribinal la, nan tribinal de paix de Jérémie an, ki te drese rapò la. Dayè, talè a, m sot ap, pou m asire mwen, m sot ap regade videyo. Ou vle pale de jij Dorilas? Wi, m sot ap regade deklarasyon jij Dorilas. M ap gade deklarasyon yon dam ki te lan pakè a. M ap gade deklarasyon, dayè se le commissaire et son garde de sécurité ki te pote plent kont Kadhafi e Leta ayisyen atravè le bureau du CG. Èske w konprann? Donk se la pou n ye mezanmi. Paske mwen menm m pa vle n ap akize jij, jij fè si, jij fè sa. Dayè komisè ap di li voye li voye jij l koreksyonèl. Men tande, avan jij denstriksyon an bay òdonans li an, rann li definitif, li voye l ba komisè a wi pou konklizyon. Donk si komisè a wè te gen yon anomali ladan, komisè a te sipoze pran lekti epi voye l ba li wi. Apa m gen yon dosye devan kabinè denstriksyon. Kabinè denstriksyon wi se vre, li fè yon kòman dirèj, li ban yon òdonans, avoka m konsilte l. Pandan ke avoka m konsilte l, nous avons constaté les anomalies, epi nou fè apèl pa devan la cour d'appel des Cayes. Sou pwen sa, sou pwen sa, e m kapab di jodi a la menm ke komisè a li soti nan silans li atravè yon pwendprès ke li bay. Li di klèman ke nan 15 jou, òdonans ki te bay premye, dans un premier temps, se pa li menm ki vin jwenn li nan 15 jou. Sètadi, se yon lòt òdonans. Bon, la ankò, ban m pale, ban m pale, ban m pale avè w. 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 Dayè, gen yon bagay ke m pa di w. Ke kounye a m pral pale pou moun yo ka konnen. Le commissaire, c'est lui qui porte les charges contre Kadhafi. Komisè a pote yon chaj ki se destruction de biens publics. Lan kòd deskripsyon, lan kòd denstriksyon kriminèl la, m pa sonje si se atik 358 ou 365, se yon chaj ki mennen w dirèkteman o kriminèl. Sètadi ou pa ka jije lan tribinal koreksyonèl. E komisè a, m sipoze l te fè dwa. M sipoze komisè a konn sa. Sa vle di, sa vle di, e, kòman di la, destriksyon de byen piblik. Sa w di? Destriksyon de byen piblik, sètadi depi mèt, depi yon moun komèt ak sa, Se yon chaj purman, se yon chaj purman ki revenu de, du tribunal criminel. Kriminèl. Et non du tribunal correctionnel. Sa vle di, sa vle di, ou vle fè m konprann tout sa ke komisè t ap di pou Kadhafi pral lage devan tribinal koreksyonèl, se te chantaj, se te manti. Eskize m mo a, kankou senatè Riché konn di, se du bullshit. Se bullshit li t ap di jan senatè Riché te konn di a. E li konnen l, li konn dwa. Komisè a koken, komisè a mechan, komisè a konn sa l ap fè a byen pwòp. Komisè a se politik l ap fè a dosye a, l konprann dosye a ta pral fasilite l politikman. Polisye a konkokte avèk yon ansanm de moun ki swadizan di yo zanmi Kadhafi, e poutan yo endui Kadhafi an erè. Komisè a t ap itilize dosye a kòm li di l kandida o Sena. Ok? Li di l kandida o Sena. Gen eleksyon deja? Bon, m pa konnen, men se sa l di, l ap mache fè kanpay tout kote. Se pa yon sekrè de polichinèl pou tout moun. Komisè a son. Non, non, nou pa rive la, m pa kwè ke gen kanpay. Bon, bon, ekout, al swiv videyo l yo. Li gen yon videyo l fè lan lakou demokrasi, lan lakou demokrasi o nivo de Dam Mari, lan fyèf senatè Riché. Dayè, komisè a ou konnen pi byen pase m, se li le responsable départemental de l'OPL. Ok? Se li menm ki responsab depatmantal OPL. Dayè, si memwa w pa fè w defo, komisè a te kandida a la prezidans pou OPL anfas ce menm Gardy Leblanc aujourd'hui, ki è CP, pou l te ka bòykote Gardy a lepòk. E m panse ke Gardy pa bliye sa. Sa se la petite histoire. Komisè a te poze kandida a la prezidans a lepòk? Wi, non, wi, li te poze, li te poze kandidati dènyèman lè Sauveur Pierre Etienne te kandida sou OPL la. Ok? Donk, komisè a te kandida à la candidature de l'OPL pour la présidence. Donk, yo te bezwen ekate Gardy Leblanc, ki se on mesye qui se passe de présentation et d'humilité. Ou konprann? Donk, yo te voye komisè a al, ekip OPL sa a te voye komisè a al destabilize Gardy. E kòm de fèt, yo destabilize li, yo te fann, daprè sa m te konprann, epi yo fè l. Men ann ret lan dosye Kadhafi a pito. Oke, jounen jodi a, mwen menm, antanke PDG Radyo Tera, m tande komisè a chak fwa l ap pale, li gen yon dyare vèbal, kòmsi pou m ta di w. Talè, n ap vini sou sa. Men avan tou, e m ta renmen, e èske daprè ou menm se gade avoka Kadhafi yo pa t gade òdonans lan, oubyen kisa ki koz dosye a rive la, ou konnen Kadhafi te gen avoka? Mwen menm, mwen gen 2 pwoblèm. M gen pwoblèm avèk defans Kadhafi a. Premye pwoblèm, jij Yvon, avoka Yvon Janvier, c'est quelqu'un que je respecte. C'est pas mon ami, mais c'est quelqu'un que je suis de très près. M konnen l te youn nan lead avoka yo. M pa pral, m panse ke petèt quelque chose lui a échappé oubyen les pressions. Paske ban m di w yon bagay, Kadhafi, m retounen lan kesyon lèt Kadhafi a. Kadhafi lan prizon timoun. Ok. Kadhafi pa gen aksè a òdinatè. Prizon Jeremi an pa gen kouran. Prizon Jeremi an pa gen enprimant. Lèt la se yon lèt mwen gen enpresyon ki dikte pa komisè la, avèk konplisite yon seri de moun ki swadizan di yo zanmi Kadhafi, k ap pwofite de moman pou yo ka reveye yo politikman. Ok, yo pote l ba li. Lè w lan prizon, ou pa an fonksyon de, ou pa an posesyon de tout fakilte w. Se kòmsi m ta di w yo kole zam lan tèt ou, epi yo mete l, yo di w siyen sa. Ozetazini, on appelle ça duress, ok? Tèm franse a echape m pou le moman. Donk, mwen menm, se pa yon bagay mwen k admisib, ou wè l ap pede kanpe dèyè l, li di w Kadhafi rekonèt. Men sepandan, se fo, se archi fo, se, pa egzanp, se yon bagay ke yo fè, se pou yo te mele pye Kadhafi. E mwen menm ankò, m ap redi l, m ap mentni l, si m te lan defans Kadhafi a, m t ap di ke bagay sa a se yon bagay nul et non avenu, étant donné ke kriminèl, se l'oralité des débats, se pa les preuves. Donk, à l'oralité des débats, avoka l yo ka defann li. Dezyèmman. Ou di se pou mele l, men ou panse avoka yo te ba l antre nan yon lojik konsa pou. Sa depan ki presyon, sa depan ki presyon Kadhafi t ap sibi. Paske avan tou, se li ki deside. Paske lenfòmasyon qu'on m'a rapportée, se paske yo menm di yo te fè presyon, yo di papa misye ka mouri. Papa kiyès? Yo ka, papa Kadhafi. Yo te di papa Kadhafi ka mouri. Donk, sètadi yo te ba l yon presyon. E tèlman gen presyon oubyen gen. Wi, se kòmsi gen presyon oubyen yo menm ki deyò a, yo menm ki chèf, yo te ka fè kèk va sou papa Kadhafi. Donk, papa Kadhafi, donk Kadhafi se sent à l'intérieur, li san defans. Ti pitit li a deyò, madanm li deyò, papa l kòm yon granmoun aje deyò. Donk, y ap menase l. Kisa w t ap fè lan ka sa a? Kisa w t ap fè lan ka sa a? Mwen menm, m rejte lèt Kadhafi a d'un revers de main. Se pa Kadhafi k fè l, se pa Kadhafi m konnen an. E fòk mwen di w, Kadhafi ke m konnen an, se pa yon moun ke m te janm byen. Sètadi, se yon moun ki toujou anfas mwen. Men, il faut défendre les principes. Kadhafi p ap fè sa, e tout moun konn Kadhafi p ap fè sa. Donk, sa vle di malandren ki akonpaye lòt malandren parèy yo pou yo fè l siyen sa, m pa kwè Mèt Yvon Janvier ap aksepte yon bagay konsa. Mèt Yvon Janvier aksepte yon bagay sa contre li. Oke? E l konnen ke nan sitiyasyon ke yo te mete Kadhafi a, l pa t ka pa siyen. Se kòmsi m ta ka di w, se yon nèg kidnape w, li kole yon zam lan tèt ou, epi l ap di w joure manman entèl, joure, ou p ap fè li. Ebyen, se menm sitiyasyon an pou nou ka konprann. C'est la situation que Kadhafi vit. Il est en prison, il n'a pas de droit. Ou konprann, li pa gen fakilte pou l kapab reyaji menm jan a nenpòt ki moun. Pou l al pipi, fòk li mande pèmisyon. Pou l manje, fòk se pote yo pote l ba li. Ou konprann, pou l sòti, fòk yo mande l. Donk, moun nan, psikolojikman, il est désavantagé. Oke? Donk, m ap redi w li ankò. Paske komisè la, mwen di w se komisè a ki pote plent lan avèk atik kòd penal la ki di destruction de biens publics. E lè w ap fè yon òdonans, lè w ap fè yon òdonans, lè jij enstriksyon ap ankete sou yon dosye, se l'infraction la plus haute pou l kenbe. Men tout moun konnen enfraksyon ke komisè a repwoche Kadhafi a, se yon enfraksyon penal ke li ye. Se yon enfraksyon ki pral kriminèl. Donk, sa ka rive, An jeneral, se yon sekretè k ap tape bagay la, tu vois. Sekretè la gen dwa fè yon erè ki echape a jij la, tu vois. Men si jij la wè l, li korije l, li revoye l. Donk kounye a, komisè a pa ka li menm an konesans de koz pou l voye bagay la koreksyonèl. Tandiske. Sa vle di komisè a pa ka egzije òdonans lan? Non, li pa, bon, li pa, fò l fè konklizyon sou li. Ann serye. Si yo voye yon dosye ba ou pou revize, ou gen kapasite, ou fè dwa. Ou dwa lontan, ou nan sistèm lan lontan, yo te mete w deyò nan sistèm lan, ou tounen. Paske pa bliye komisè a te komisè deja pandan anvan, komisè Bertho te voye l ale pou malvèsasyon oubyen yo te transfere l o nivo de Lansavo. Li pa janm al Ansavo. Li fè 2 zan aparamman, aparamman nan azil Ozetazini. Se lè Garry Conille vini, Garry Conille, e silvouplè, li fè 2 zan lòt bò a. Li fè 2 zan lòt bò a, ap touche chèk li chak jou, wi. Chak jou l ap touche chèk li. Li pa janm al travay epi li pa janm al travay Ansavo. Men jan yo toujou ap di, jan anpil moun ap di, Ayiti a se yon peyi espesyal vre. Bon, Ayiti se yon woulib, bon, m ap tiye w. Komisè a jounen jodi a gen omwen 2 chè, gen youn a 2 chè lan lycée des jeunes filles. Communication française. Madan Raphaël la, ou mèt al mande madan Raphaël konbyen fwa komisè a vin fè kou wi. E l ap touche chèk li regilyèman wi. Li gen yon chè oubyen 2 chè nan lise jèn fi? Wi, epi gen jèn gason ki bezwen travay ki pa ka travay. Donk komisè a jounen jodi a l kanpe anfas mwen, e m kanpe anfas li tou, paske se le jounalis ki defan. Komisè a konnen l nan tout dosye tè, se tera k ap denonse l. Komisè a vle envèse ba yo. M tou di moun yo, tande, m pa renmen tè, tande, afè tè pa t janm enterese m. M wè yon grenn vye tè, tout moun konn kote l ye. E m di le jou moun monte sou li, mwen menm m konn kisa pou m fè avè l. Osi senp ke sa. Donk, mwen menm afè tè m ba l an tè. Moun lòt bò rele Radyo Tera, yo ba Radyo Tera regle dosye pou yo. Wi, Radyo Tera regle dosye pou yo. Men ti mesye yo gon tè, lotrejou, komisè a avili tèt li nan Radyo Karayib. Sou Radyo Karayib, an dirèk, jounalis Radyo Karayib yo bay moun ki t al pote plent pou li yo, men ki kote pou y al nan OPC, men ki kote pou y al nan ministè jistis. M kwè menm Radyo Karayib akonpaye l, Guerrier Henry konnen l, e tout moun, kòmsi se te quelque chose d'humiliant. Paske lè m nèg Grandans, m ap gade bagay sa, pou m wè yon nèg Grandans ap fè bagay sa yo, petitès sa yo. Mwen menm se sa m ap di, komisè a ap radote de tanzantan, excuse-moi, excuse-moi, je retire le mot. Komisè ap pale lan tout bagay, depi l ap pale se avè m li gen pwoblèm. Wi se mwen k on otorite, se mwen k on referans lan vil la. Si w ap fè de bagay ki mal, fò m denonse w. Paske komisè a konnen tout moun. Pa gon moun lan vil la k pa konn Gethin se komisè tè yo rele l. Ou vle di m, Gethin notè, Gethin notè, Gethin notè, Gethin apantè, Gethin komisè, Gethin jij, Gethin tout bagay. E Gethin, bon dènyèman la a, sa se enfòmasyon k vin jwenn Radyo Tera. Gon debakman dwòg ki fèt o nivo de, comment s'appelle-t-il, de Bonbon et de Anse Deno. Men moun yo di se chèf yo bay li, m pa konn ki chèf. Men o nivo de Bonbon, o nivo de Bonbon, o nivo de Bonbon, tande wi, o nivo de Bonbon, ta sanble komisè achte yon tè pou 150 000 dola nan men yon moun. Bonbon. Bonbon. Bonbon sou teren, zòn teren Altema. Ok, kote Altema te gen tè li a. 150 000 dola ayisyen. M pa konn si, m pa konn ki 150 000, w ap al chèche jounalis parèy mwen ye. Mwen menm se o nivo de Tera yo pote enfòmasyon an ban nou. Lè yo ban n enfòmasyon an, nou pale avèk enterese yo, enterese yo di n wi yo fè yon vant, men kiyès yo fè vant lan. Donk an tan e lye opòten, y a avanse avè l. Ok? Donk si gen yon dwòg ki tonbe nan yon zòn, epi gen yon moun sibitman ki kapab depanse yon sòm kòb konsa, panse ke fòk SDPJ avèk DCPJ, avèk ministè a ta sipoze fè yon ti kout pye, fè yon ti gade. Dayè, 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 enfòmasyon sa ke w bay la, èske w prè, si pa egzanp yo ta rele w pou w bay yon enfòmasyon konsa nan SDPJ, ke w ap prè pou w bay enfòmasyon sa? Mon frère, laisse-moi te dire quelque chose. Je suis un journaliste. Je protège mes sources. Ce que je dis là est public. SDPJ gen dwa al ankete sou sa m di a. Si SDPJ pa oblije rele m, il y a des informations publiques, ULCC gen dwa jis parèt, li debake l ale. M fè, dayè wè la, m ba yo otorizasyon pou yo itilize sa m di yo. Ke misye achte yon tè pou 150 000 dola, pandan ke aparamman, il y avait yon cargaison de stupéfiants ki te nan zòn nan. M pa konnen. Konsa yo ban mwen l. Alò yo ba jounalis la, jounalis la bay li, e nou gen ase de prèv pou nou kwè ke enfòman ki ban nou l lan, ke nou ka fè l konfyans. Èske w la? Donk, mwen menm, mwen di l, mwen redi l. Epi, le commissaire du gouvernement, m ta renmen ke komisè a deklare patrimwàn ni. M ta renmen konn patrimwàn komisè a. Paske si y ap akize komisè a de tout bagay sa yo, paske lè ti mesye yo te vin nan radyo, paske se refij tout moun ki pèdi tè lan Grandans, se Radyo Tera. Paske yo konn Radyo Tera pa moneye. Komisè a pa ka achte l. Dayè komisè a te vin nan radyo a, lè n t ap poze l dè kesyon brilan, li te frape pòt la, l kraze pòt Radyo Tera, l soti. Donk depi lè sa a, dayè komisè. Depi lè sa a, gen yon duel mwen kapab. Wi, depi lè sa a, kòmsi li te di m piga site non l nan radyo, gen de jan nou ka antann nou, ou konprann, mwen menm m pa pral antann mwen ak komisè a, menm si pakè a tounen yon mache piblik, paske pou fè manda, Daprè m pa konn, li toujou di se DAJ ki ba l otorizasyon pou l chaje manda. Manda peye de 30 dola, si se mwen k pase petèt y ap chaje m manda a 1000 dola pou m fè l. Pou w al nan kaye ou peye 1000 dola. Chak sa w ap fè lan pakè a gon kòb ki pa kontabilize, ki pa nòmal. E tandiske gon ti gwoup moun ki fè yon ti refleksyon dènyèman, yo di omwen gen 300 mil dola k ap fèt lan pakè a chak semèn. M pa konnen. 300 mil dola. 300 mil dola. Oke? Donk, si yo di l ap fèt, sèke gon rezon, dayè ou te konn komisè a. Ou vle pale de 1 milyon 500 mil goud oubyen 300 mil dola? 1 milyon 500 mil goud, m panse, pa 300 mil. 300 mil dola ameriken, lè yo fin vann tè yo. 300 mil dola ameriken, siman se lè l fin vann tè li menm. Ou konprann? Se lè yo fin vann tè. Non, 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 nou pa rantre nan sa, paske nou pa. Non, m konnen, tè vann chè, tè vann chè, tè se 1 dola, 1 dola ameriken. Men m ap pale w an matyè de sèvis peye. Ok. An matyè de sèvis peye lan pakè a. E m gen pou m site non moun yo, paske m konn ki demwazèl k ap touche kòb la, paske gon lè yo te rapòte, yo te di ke se pitit li ki te konn antre vin pran kòb la, bon, kòm pitit li, li mete l, yo mete l nan bal kounye a, e m gen pou m denonse, m gen pou m site non pitit misye yo, paske lè ou gen pitit fi, ou gen papa w k ap fè jan de bagay sa yo, tout moun ap gade, se wonte. Se honteux. Paske ou, lè w gen ke ou pa janbe dife. Mwen menm mwen panse se pou la premyè fwa. E nou vrèman pale anpil, nou deja nan anviwon 30 minit, e fòk nou konkli. An konklizyon, mwen menm, m ap mande pou yo lage Kadhafi. Kòm komisè a t arete Kadhafi. Attendez, attendez, attendez. 1, 2, 3. Pou Kadhafi libere demen maten, kisa komisè a sipoze fè? Dènyèman, dènyèman, e, dènyèman, Kadhafi te sou kont jij denstriksyon an, kabinè denstriksyon. Komisè a te ekstrè li pou l te vin konfime avè l ke li te mande eskiz, tandiske li pa t gen, li pa t gen nil dwa sa a. Jounen jodi a, pou Kadhafi ka lage, se yon sèl moun ki ka lage Kadhafi lendi maten. Se li ki responsab prizon an, se li ki ka arete l, sèl komisè di gouvèneman ki ka rantre, ki ka bay yon òd dekstraksyon pou Kadhafi ki ka lage l. Pa gen okenn, ou wè tout moun k ap pale, k ap di ke pou Kadhafi, wi m vle Kadhafi lage jodi a menm. Paske Kadhafi pa fè anyen ki mal, kontrèman a sa y ap di a. Yo ranje opinyon piblik la pou yo ka di Kadhafi te fè. Mwen menm, mwen kanpe an kwa, Kadhafi n'a rien fait. Kadhafi n'a fait que défendre ses droits. Ou di l pa t fè anyen. Wi, e Kadhafi se chen ak chat li ye avè m. Kadhafi pa t janm fè anyen. Kadhafi ne fait que defann dwa li kòm jounalis. Imajine w jounalis w a mikwo w a ti aparèy w ap anrejistre w ap filme oubyen telefòn ou epi pou yon polisye di w ou pa gen dwa fè sa la, l rale l nan men w l kraze l. Ebyen monchè gen de kote pou yo denonse yo, paske komisè a se yon predatè de la près ok, e nou ekri laprès entènasyonal, nou ekri anbasad yo pou nou fè konnen ke komisè a se dwa laprès l ap vyole, se dwa moun l ap vyole, paske komisè a jwenn, m t ap tande komisè a k t ap pale talè a, m tande l jwenn kòman dirèj apui minis li, mwen menm m konn minis li se yon moun ki te nan dwa moun, yon lè m raple m ki te fè yon seminè pou mwen. Donk, mwen panse, mwen panse, mwen panse ke minis la ap resezi l. Paske nous avons assez. Nou te wè, nou te wè ki fè pi mal. Okay te fè pi mal. Te gen yon seri de kote ki te fè pi mal. Pòtoprens te fè pi mal. Men mwen menm m ap mande komisè a, lè w fin fè yon ti jèn konsa abi, Paske pou rekapitile, ou mete l nan prizon, ou pote plent kont li, ou te gen pou te fè dezisteman, ou pa janm voye dezisteman kabinè denstriksyon, ou te gen pou fè retrè plent lan, ou pa janm fè l, aprè ou pran pòz, kou fè wont sèvi kòlè, kou al imilye l pi rèd nan tribinal la, pou m wè komisè a vin chita ap griyen dan l sou Kadafi, li la. Byen antandi, lè komisè Pétion, y ap pale de, yo te kòmanse pale de, comment dirais-je, de temwen, m wè l kouri ale. Dayè, gon voice, m kwè yon ansyen direktè OPC ki te lan Harold Nicolas bay. Klèman, ansyen direktè OPC, klèman l endekse komisè la. Klèman l endekse komisè la nan sa k pase a. Bon, li endekse tou ladefans. Mwen menm, mwen pa vle al la. Antanke kòlèg mwen yo ye, yo gen dwa gen pou yo te gen plan batay yo. Epi jij la tou. Ou di sou Zen Ayiti ke Kadafi lage demen si Dye ve, se komisè a ki kapab lage l. Sèl moun ki ka lage Kadafi demen maten, li rele komisè Alexandre Jean Marie Getchine. L ap deplase nan prizon al lage l? Wi, pa gen, se yon òd de liberasyon wi l ke fè. Se yon òd de liberasyon wi pou l fè. E aprè sa, kisa ki kapab vini pou li? Bon, enben, kòm se li ki te arete l, aprè sa l a sibi lè konsekans ke de dwa. Men si pou al tann pou yo lage Kadafi kounye a, ou pral, paske kounye a nou pa gen dwayen. Sa vle di ou pral tann yon nouvo dwayen vini. Pou nouvo dwayen an deziyen yon lòt jij. Lòt jij la, èske y ap voye l nan enstriksyon anouvo? Èske enstriksyon ap pran 6 mwa? Apre enstriksyon an, lè yo fin enstwi dosye a, kounye a pou y al defere l pa devan, e amwen ke jij denstriksyon an ba misye yon men leve, pou y al defere l devan yon tribinal, sèl komisè a ki ka lage misye demen maten, e l konn sa l gen pou l fè. Se li k, tankou di moun yo, se li k fè tenten l, ke l ranmase tenten l. E se sa pou popilasyon an konnen. Mwen menm m pa gen okenn pwoblèm. Kadafi pa zanmi m. Men m ap defann yon prensip, sa k rive jodi a, Kadafi a l te ka rive w, li te ka rive m, li te ka rive nenpòt ki lòt moun. Paske lè w wè yon nèg ap kondwi tèt yo an apranti diktatè, an nèg ki pa gen moralite, paske menm m baze l konsa, mwen menm m se yon kretyen. Manman m te mete m lekòl, m te grandi chans pou mwen a manman m a papa m. Yo di m ke lè w ap fè timoun fòk ou okipe yo. E yo di m pa al fè 5 kabann ou 6 kabann. Donk si m deside fè 6 kabann, m fè 6 manman pitit. Pou nou fini, pou nou fini, pou nou fini, èske ou gon bagay nan dosye Kadafi sa, paske daprè sa nou aprann, Avan dwayen ale gen yon rankont, gen yon reyinyon ki fèt pou Kadhafi kondane e ou dèyè dosye sa a? Mon frè, ban m di w yon bagay. Antanke pozisyon m kòm jounalis, premyèman m pa ka al enfliyanse dwayen sa m ye nan tribinal. Komisè a gen yon pwoblèm avèk jij yo. Komisè a te di tout jij yo se de jij andeyò yo ye. Genyen k sot andeyò Leyon, genyen k sot andeyò Chanbelan, genyen k sot andeyò Dammari. Gen k sot andeyò Koray, se sa l di. Li di se yon ekip peyizan k pa konn anyen, li menm li p ap mele tèt li. Se yo l ap mele, se sa komisè a te afiche wo e fò, e l konn kiyès ki te di sa. E lè komisè a t ap joure yon jij, yon jij denstriksyon, lè bagay la te manke fè bri lòt bò a, paske yo te di li te ka fout l yon kalòt. Men, le juge d'instruction, gen yon bagay pou konprann patwon. Le juge d'instruction est solennel dans sa décision. Juge d'instruction se l'homme le plus puissant de la nature, de la terre. Donk li pa gen pou l pran lòd nan men pesonn moun. Jan yo prezante dosye a. Bon, komisè a al temwanye devan jij la. Komisè a soti lan radyo l di l al mande jistis pou li menm. Donk apre kounye a n ap vin di pou moun te mande. Bon, komisè a fè tout sa l te ka fè kòm bon komisè pou l ka fè kondane Kadhafi. Se sa pou nou konprann nan wi. Le commissaire du gouvernement est responsable de la situation. E chak jou k gen manifestasyon, m ap òdone oubyen m ap enstwi oubyen m ap ankouraje tout jounalis Radyo Tera, tout kolaboratè Radyo Tera pou yo pran lari a pasifikman pou y al mande liberasyon Kadhafi devan pakè a. Se li k ka fè l. M wè komisè a avèk tout zanmi l ap fè kanpay de denigreman sou rezo. M abitye a bagay sa yo. Dayè m pase lan, m pase lan dife m pa boule. Minis, se te yon plezi pou w te avèk nou. Non, m pa vle, m pa vle w di m monsieur le ministre. Se pou w di m monsieur le président de l'association des journalistes de la Grand'Anse, des médias de la Grand'Anse. Paske se pa minis lan k ap pale avè w. Merci beaucoup.